Boul cho, boul kraze bank pou tiraj maten 6 me 2025 lan. Fanatik yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke tout bagay kòrèk pou nou. M ap di kreyatè la mèsi paske li pèmèt ke m kapab prezan pou m pote boul cho pou fanatik mwen yo. E ke fanatik mwen yo kapab prezan pou y ap enjoy videyo boul cho ke Ti Tatou 509 pote pou yo. Ebyen, e la fanatik yo, nou dòmi, nou leve, ebyen nou pral afwonte jounen sa la zanmi m, e fòk nou fè koze paske se sa objektif la li menm li ye. Ebyen, yè swa zanmi m, nou mete bagay nan men bòlèt la. Jounen yè la zanmi m, se te yon bèl grenn jounen la paske yè e nou montre bòlèt la e ti bagay li ta fè nan wikenn lan la. So li pat janm vle di anyen. Ou konprann? Li pat janm vle di anyen la. So nou trase yon egzanp sou bòlèt la la. Koze yo miltip fanatik yo, koze yo miltip, koze yo miltip. Ebyen la zanmi m, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk nou la, se abòne epi aktive klòch de notifikasyon pou pa rate videyo nou yo zanmi m. So yè nou frape nan maryaj 42 12 epi pa la swit nan aswè nou te pral frape loto 3 chif 7 52. Ou wè tout sa yo la ki fèt la? Nou frape tout kote, vip fè koze, chanèl fè koze, Facebook fè koze, TikTok fè koze, tout moun fè tout moun fè koze zanmi m, tout moun fè koze, tout moun jwenn. Donk la zanmi m yo maten la nou pral enpoze nou la paske nou wè bòlèt la gen ti dezòd lap bay, wi bòlèt la gen ti dezòd lap bay, e wè jiska prezan map still kontinye ankouraje nou jwe avèk rezèv. Pa pote boure. Menm si nou wè m ap frape pa pote boure. Paske m poko vrèman sur de koulwa ke bòlèt la li menm l ap ba nou an. Donk, antouka, la e m panse ke, m panse ke pa twò lontan la, paske nou jodi a gentan 6, ok, nou sipoze reyèlman la, byen sène yo la pou nou kapab pote boure sou la zanmi m. So, la, e nou menm ki ta renmen rantre nan vip Tatou 509 la, Ekri m nan plus 1 809 205 70 83 plus 1 809 205 70 83. Ekri m pou nou kapab genyen plis enfòmasyon de kòman vip a li menm li fonksyone. Donk la fanatik yo, nou menm ki an Ayiti k ap jwe bòlèt toujou fè fich nou nan Avantaj pa m pi gwo bòlèt peyi a. Telechaje aplikasyon Avantaj pa m nan, enskri sou li. Lè n ap enskri sou aplikasyon Avantaj pa m nan, antre kòd parenaj 14 74 12 74 pou nou kapab jwenn 50 pwen gratis pou nou fè fich nou. Donk la zanmi m yo, nou menm tou ki Etazini zanmi m ki bezwen bank de konfyans pou nou fè fich nou, ebyen li pa lòt ke Orijinal. Ebyen ekri Orijinal nan plis 1 267 235 46 68. Ekri Orijinal pou kapab fè fich ou zanmi m. Ok? Donk la fanatik yo, e byen rapid, byen rapid, nou pral pase avèk afich lan la. E m pa ka pase la pou m pa di nou kite jèm nan sou videyo a. Moun TikTok mwen yo nou te kòmanse ase byen. Men mwen gentan wè kisa ki pwoblèm nan. Se paske, ebyen, e pandan jou yo la, bòlèt la ta ba nou dezòd pandan wikenn nan. Men m di nou sa, nou pa dwe konsa, nou pa dwe fè l konsa. Nou pa ka tann lè bato ap koule pou n ap kouri, n ap vole. Lè konsa lè n fè n konsa, nou konn kisa n ap pwovoke. Depi w kite bato a ap koule, ou pa mete men w pou bouche tou a, tou kote dlo a ap antre a, ou kite bato a koule, e pa sèlman, e pa sèlman kapitèn nan k ap fè nofraj. Nou tout ap fè nofraj. Nou granmoun, nou gran timoun, n ap konprann sa m ap di nou an. Nou granmoun, nou gran timoun. Nou trase lari pou kò nou, nou fè tout afè n pou kò nou. M konnen n ap konprann sa m ap di nou an. Antouka, guys, mwen vle videyo TikTok sa la maten an la, challenge lan lanse. Plis ke 1000 like, 1000 like sou videyo sa la. Tape ekran nou 2 fwa, tap tap, epi nou jèm videyo a. M ap fè zen avè nou la. M ap fè zen avè nou. Epi, pa bliye, mèkredi, aprè live jodi a 7 è la la, e a 7 è 25, mwen toujou live pou m bay boul sou TikTok. Ok? So, a 7 è 25 sa a, n ap gen yon gwo match pou nou jwe. N ap gen yon gwo match pou nou jwe fas yon gwo DG la zanmi m, ki se DG Boul Dife. Objektif mwen menm se pou m ba l 3 0. Se sa objektif la ye. E m konnen nou kapab. Nou kapab. Nou kapab fè m bay 3 0 a. M kwè nan nou. A, m di m kwè nan nou. M kwè nou m ka fè m bay 3 0. E sa objektif la ye. E sa objektif la ye. So m ap tann nou tout guys mèkredi a 7 è 25 e pou nou vin chofe la guys. Vin chofe, vin chofe sa tou 509 zanmi m. Antouka, ann ale la zanmi m yo e boul nou pral kanpe avèk yo la maten an la se 32 27 40 81. Epi pou pwent loto n ap genyen la 2, 8, 9. Se avèk 3 chif sa yo la nou pral kanpe la pou nou fè loto a jis maten an la. Premye boul la se 32 fanatik yo. Nou genyen 52 ki rale 32 nan 20 nan dwat. Nou genyen 11 ki rale 23 32 nan 20 nan dwat. Donk se yon boul ki te sipoze vini depi yè swa. But nou vini avèk li yè swa, m wè yo fè rezèv avè l. Sa va. Alò fò m di nou sa tou, yè nan maten, nou kanpe avèk 71. 17 71, yo pa ba li nan maten, yo vin ba li nan aswè. Nan aswè, menm maten sa ankò, nou kanpe avèk menm 70 tou. Yo pa bay li nan maten, yo vin bay yo nan aswè, yo fè l repete. An pasan, jodi a la a, n ap pran nan boul repete. Yon boul ap sòti nan Georgia pou l vini nan New York. Ok? Yon boul ap sòti nan Georgia pou l vini nan New York. Men, tankou, ann pran pa egzanp, nou wè yo bay 07 nan Georgia, epi yo vin bay 70 nan New York. Menm jan l pral fèt ankò. Menm jan. Kopye kole. Menm jan l pral fèt. M pa di se 07 l ap ye non, m pa konn ki boul li ye fiks. Men, sèl sa m ka di nou, retounen veye boul repete. Ap genyen la maten an la. Ta sipoze genyen la maten an la. Si, pa egzanp, m vin avèk 32 pou nou la, 32, yo bay 23 nan Georgia, paske pi piti a ta sipoze tonbe nan Georgia. So, 23 ap tonbe nan Georgia, epi 32 ap tonbe nan New York. Si l fè dezyèm lo nan Georgia, l ap vin fè dezyèm lo nan New York tou. Se sa m wè, se sa m konstate. Antouka, n ap sib. So, sa a se yon boul la, 23 32, se yon boul 70 rale, se yon boul 30, lè nou fè plis de sou li l ap rale l, se yon boul tou, e 82 rale, 82 rale 32, e 07 rale l tou. Donk, se yon boul la fanatik yo pou nou veye plis nan New York avèk Georgia pou mwen. Dezyèm grenn boul la la fanatik yo se 27. Deja, si nou pran revè 82 ki se 28, nou fè mwens 1 la, l ap rete egzakteman 27. E nou pral genyen la, zanmi m, 07, si nou pran revè l ki se 70, nou fè plis 2 sou li, l ap bay egzakteman 72. Nou pral genyen 71, si nou fè plis 2 sou li, l ap bay 72, ok? E la, fanatik yo, 52 rale 27. Dayè, nou wè kòman yo bay li la, yo bay 752, ou pa janm konnen. Yo gen dwa pran 1 e 5 lan, yo tire l nan mitan, yo fè 7 la, alò, yo fè 7 la pase jis dèyè, yo bay 5 27. Pa janm konnen. Antouka, n ap sib. Ebyen, 70 tou, zanmi m, lè nou fè plis 2 sou li, l ap bay egzakteman 72. Donk, se yon boul la pou nou veye plis mwen nan Georgia. Ok? E nou gen la fanatik yo 40, ok, ki se yon lòt manman penmba la, maten an la boul sa pa ta sipoze pa tonbe la. Kote yo bay 91, yo bay 82, yo bay 07 la, tou lè 3 boul sa yo rale 04 40, pa gen deba sou sa zanmi m. E la, nou pral genyen 95 de kote pa l ki rale 40, nou pral genyen 30, lè nou pran revè l ki se 03, nou fè plis 1 sou 03, l ap bay egzakteman 04, 71 de kote pa l li rale 40, e nou pral genyen 70 ki fè menm bagay la, 52 rale 04. Men bagay cheri. Boul sa la m ap wè èske nèg yo ap gen kilo, ap gen kapasite pou yo fè boul sa pa vin fè gwo lo la maten an la nan Florida. Èske nou konprann? Donk se yon boul mwen plis wè pou Florida. E li plis 40 ke 04. M pa di 04 enposib, paske m toujou konseye nou pa jwe bòlèt san revè. Pa janm fè sa. Pa jwe bòlèt san revè. Dènye grenn boul nou la fanatik yo se 81. Se yon boul la ki fè pati de boul dat di jou. Deja jodi a 6, miltipliye 6 pa 3, nou ta sipoze genyen 18. E lè nou prale pi lwen, kote ke nou pral genyen 52 li menm de kote pa l ki rale 81, 18 81, pa bliye 52, li gen 2 boul sa yo ki rale l ki se, li gen 31, li gen 81. Bon, lè nou prale pi lwen, kote ke yo ba nou 11 la, 11 rale 81, 70 rale 18 81. E 71, lè nou pran revè 71 ki se 17, nou fè plis 1 sou li, l ap bay 18. 30 rale 81, e pa bliye la, 3 boul sa yo mache ansanm, 80, 81, 30, 94. Donk si yo bay 30, fòk yo vin avèk 81, aprè pou yo wè si y ap fè swivi pou 94. Aprè, si y ap fè l. E nou pral gen 91 ki rale 81. Dayè, si nou ta pran revè 91 ki se 19, nou fè mwens 1 la, l ap rete 18. Men si nou pran revè 91 ankò ki se 19, nou mwens 19 lan, sa ap rete 81. Nou wè jwèt la la. Tande wi, si nou pran revè 91 ki se 19, nou fè mwens 1 ladan l, ap rete 18. Kounye a la, si nou pran revè 91 ankò, nou mwens 19 ki se 19, nou pran mwens 19 la nan 100, ap rete 81. Nou konprann? Antouka, pran 82 mwens 1 ladan l, ap rete egzakteman 81. 07 pote 18 81. Donk, se yon boul la ki rèd anpil, n ap veye l pou Georgia avèk Florida. Donk, moun boul pè yo, veye 22 maten an la, dèyè 52, dèyè 80, dèyè 52, dèyè 42, 22 sipoze parèt. Ok, moun boul pè yo, veye 22, paske sa ka rive tou nou pran nan 222. Ok, sa ka rive. Sa ka rive n pran nan 222. E m panse se grenn loto sa chè n ap kanpe avèk li la maten an la. So, pou maryaj yo fanatik yo, nou gen maryaj sa ki bèl anpil anpil pou New York ki se 51 01. Nou genyen 81 27 ki bèl anpil pou Georgia. Nou genyen 22 81 ki pa gen kote pou l lage kò l paske se yon maryaj dat di jou li ye li menm. So, maryaj yo m pote presizyon pou nou, m pa vle di se nan tiraj mwen di yo a pou nou jwe l sèlman. So, dayè menm boul yo, m pote presizyon pou nou, se jis pou kapab fasilite nou tach la. Donk, depandaman de nou menm, si nou kapab frape yo lè de kote, oubyen lè twa kote, frape. So, de boul ki pi move sou afich la la fanatik yo, nou genyen 40, ki se yon boul ki pa gen tiraj espesifik, men n ap plis kenbe l pou mwen nan Florida, e nou genyen 81 tou ki se boul dat di jou ki pa gen tiraj espesifik, e ke nou ta sipoze plis kenbe l pou mwen nan Georgia. Ok fanatik yo. Donk la, se konsa n ap kanpe la fanatik yo, pa bliye m di nou, e veye grap boul pè sa mwen ki se 222, epi pandan n ap tou veye tou boul repete. Donk fanatik yo, se konsa n ap kanpe maten an la. Mèsi paske nou rete vizyone videyo a jiska lafen e chwazi kite yon jèm e pral pataje l. Anpil love pou nou guys, n ap kwaze, n ap kwaze nan live rezilta pita.